Ayiti a, se tris, se vrèman tris lè m ap gade sou rezo sosyo, Claude Joseph, minis afè enteryè a, revoke pa premye minis Ariel Henry. Mezanmi, se tris, se tris, se tris, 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 tris. Imajine w, Claude Joseph, se youn nan nèg ki fè yo arete anpil moun nan sa k ap pase nan peyi a, nan k ap chache jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Claude Joseph sa a, aktyèlman la pou se ou premye minis Ariel Henry retire l nan gouvèneman an. Se tris, se tris. Pandan ke nou chita n ap pale de Santorini, pandan ke nou t ap di se timoun 2000 k ap mennen, pandan ke nou chita la a, n ap fè konkou bikini, pandan nou chita la a, n ap danse, n ap fè wana mache, n ap plip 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 pliye, epi men kisa k ap pase nan peyi a. Ou konnen sa k pi tris lan? Mèt Bertho, Mèt Bertho se avoka Sogener. Avoka Sogener, misye se nouvo minis jistis peyi Dayiti. Guys, mwen kesyon m ap poze, se si ke m p ap gen tan la pou m pale de sa, men kesyon m ap poze, imajine w Sogener se yon konpayi, prezidan an te bezwen chita avèk mèt konpayi an, chita wi, yo rele l an jistis, paske yo di l t ap vann blakawout pandan dèzane. Misye pran egzil pou li. Dimitri wi. Pandan l pran egzil la, kounye a, avoka l te genyen ki t ap defann li an, men kounye a se li menm ki minis jistis peyi Dayiti. Kisa n ap fè a peyi a? Se yon kesyon m poze. Èske boujwa sa yo ap ban n chans nou menm ki pral envesti Sendomeng, nou menm ki kite tout krèm peyi an, pati kite l, sa k pa ka al nan peyi etranje, nan lòt peyi Etazini, Kanada, Lafrans, pou n site sa yo, yo tout ale Sendomeng. Menm atis, menm stidyo yo. Èske nou konnen konbyen nonb de Ayisyen ki kite Kanada, Lafrans, Etazini ki al envesti fè biznis Sendomeng? Èske n konn konbyen k ap bati kay Sendomeng? Èske n konn konbyen lajan Ayiti pèdi? E tandiske nou Sendomeng, y ap raboure nou, voye n ale tou ansent. Epi jounen jodi a, men moun ki minis peyi Dayiti, m pa konnen anyen mwen menm, m pa konnen. Kòman fè yon moun konsa ka minis? Èske jenès la pa gen lòt moun ki t al lekòl? Kesyon m ap poze mesye. N ap tòtòt peyi a, tòtòt peyi a, e tandiske atis yo, animatè yo ta ouvri zye nou pou yo di jenès la. E pa lontan lontan nou pa t ka pale sou Papa Dòk, kounye a Boss Benz ka pale. Kesyon m poze, kòman fè Mèt Bertho sa a, nouvo minis Ayiti sa a, kòman l fè minis? Èske pa gen moun? Kòman fè kounye a Sogener, Dimitri Vorbe ki pa menm ka antre nan peyi a, paske yo rele lajistis peyi an rele l pou l vin reponn kesyon, li pa ka rantre, kounye a men l gen pwòp minis li. Kisa n ap fè avèk Ayiti, mesye boujwa yo? Kilè lajenès ayisyèn ap pran konsyans pou n kale je nou? W ap viv Kanada nan fredi, ou Nouyòk nan fredi, ou bezwen al envesti nan peyi w pa kapab, olye pou nou kale je jenès la, n ap fè l konprann ke chak aprè midi n ap fè mizik, n ap pale de la mizik ayisyèn. Tout wikenn n ap fè w pran plezi, chawa pete, wawa wewe. Nou kontribye mesye nan sa k ap rive peyi a. Lajenès ayisyèn kale zye nou. Nèg sa yo k ap pale de la mizik anyen p ap regle. Se ti kòb pa yo ap fè. Gen anpil machann mikwo ki gen kòb nan men yo. Non pa m se Jòm J Benz Boss Benz. Si w pa pale, wòch yo a pale. Ou menm ki ap tande m la a, a bon entendeur, salut! Ouvri zye w pou konprann sa k ap pase la a. Boujwa sa yo, kisa y ap fè? Aktyèlman la, manman m, papa m ki fin travay, ki nan retrèt, ki gen plis ke 5 kay Ayiti, yo pa ka al viv nan peyi a, paske akoz de nou menm. Ki lè, li lè li tan pou n bay lòt moun chans. Nou toujou la. Nou toujou la. Nou gen 50 an nan yon pouvwa. Rete branche, m ap tounen.